Oh! Pandan nou tout ap dòmi anndan selil, nou tande kout bal demare, baryè selil ap rache. Mwen menm lè m leve nan selil mwen, e sèl mwen menm m jwenn ki rete nan selil lan. Nou di gen anpil prizonye ki mouri. Èske se anndan? Deyò a, n pa wè yo deyò a, tout devan prizon an, tout nan tèman. Mwen menm m rele Jameson. Poukisa w te la? Mwen menm, pandan m sou kamyonèt mwen m ap fè trafik, m pote yon dam devan machin mwen, l vòlè telefòn mwen, l di m konsa m fè kadejak sou li. Se ki kote sa te pase, nan ki zòn? Sa pase nan Kafou Boston, bò EDH la. Konbyen tan w te gen la? M gen 8 an la. Kòman sa te ye yè swa? Eksplike nou kòman sa te ye yè swa. Bagay la pa t bon pou nou menm, bon Bondye. Ou te ka nik vin la w jwenn nou tout mouri nèt. Bon Bondye k fè nou ti rès sa rete la. Ou di gen anpil moun ki mouri, èske anndan selil yo? Anndan selil. Nou pa rantre nan kare prizon an? Non, yo pa bay aksè a sa. Anndan selil, tout nan lakou prizon, tout deyò a yo mò. Men, kòman sa? Èske se moun ki ap tire sou yo oubyen kiyès ki tire sou yo? Bon, n pa konn kiyès. Nou pa konn se bandi, nou pa konn se lapolis. Paske se nan nwit li ye, lapli ap tonbe, bal ap tire. Nou menm, nou pa gen menm yon kouto nan men nou. Donk, ou vle di m se nou menm ki la sèlman ki rete? Sa senpleman, sa yo wè a senpleman. Avèk Kolonbyen yo. Men w te ka sove, men w pa sove. Poukisa? Mwen menm, paske m pa t kapab. Chak lè m vini, chak lè m vini pou nou vini pou nou ta sòti, chèf yo tire sou nou. Nou oblije tounen nan selil nou. Men w te gen volonte pou te sove w menm? Mwen menm, si m te gen volonte m te sove, m t ap fè yon jan m sove kanmenm. Èske Arab? 8 an, 8. M pa konn moun konsa.